Men bank yo pa bay avantaj menm non men. Sa klè trè. Yeah men, ou kwè m al nan yon bank. Nèg yo pa vle ban m kòb an dola non papa. Non, nèg sa yo konsa yo ye papa. Men mwen menm frè m, avan yè m al nan yon bank papa. M ale nèg yo di m oh e goud ki genyen frè m. M fè nèg yo ban mwen an dola. Fon odas nan bank sa menn. Nèg yo ban m kòb la an dola menn. Nèg yo ap di m oh pa gen goud bagay. M fè nèg yo ban mwen an dola baz. Yo odasye wi men. Oh kòman odasye m ye a menn? Non monchè pa di m bagay sa. Oh m ap pale avè w menn. E tout bagay pou di menn. Non oh ou pa ka di m odasye menn. Sa vle di poutèt m gen odas e odasye pou m odasye pou sa? Ok. Tout lè nenpòt moun ap pase la mande l. Yo, yo, yo. Yo, ap pase, ap pase, ap pase. Yo men, pawòl pa pou ou non men. Misye k ap esplike m yon bagay men misye di m li gen odas. Èske e pa odasye misye ye? Wi men, misye odasye li monchè. Kòman? Si m gen odas, e odasye m ye pou sa? Wi, egzakteman. Oh, oh! M pral montre nou yon bagay. Dat nèg yo konnen yo ka ranse a moun. E pou n te rete, anlè yon moun, lè m gen odas, e odasye m ye pou sa, gad jan nèg yo frekan. M ta fè n konn moun.